Alò, mwen se Pè Emmanuel Volcy, alò kire pawas Petite Rivière de Nippes, sou patwonaj Sent Antwàn de Padou. Alò, pawas sa a, li gen 5 chapèl. Nou gen chapèl Sent Mari Madlèn nan kominote Silèg. Alò, se la m ta prale dirèkteman maten an, ki fè nou wè ke m pran teni peyizan, paske gen anpil lapli ki tonbe nan wout la. Bon, ou pa ka franchi wout yo pou bwòdè bwòdè, donk ou oblije akomode ou a sitiyasyon yo. Donk nou gen answit chapèl Notre Dame de l'Assomption nan kominote Lahat. Nou gen chapèl Notre Dame du Mont Carmel nan kominote Silèg. Nou gen chapèl Notre Dame du Bon Remède et de la Délivrance nan kominote Bernadèl. E answit nou genyen chapèl Sen Gérard, donk nan kominote Abraham. Alò, antou, chapèl pawas la genyen, donk, 5 chapèl. E fòk nou di tou, pawas Petite Rivière de Nippes, li bay nesans a de nouvèl pawas, e tankou pawas Sen Louis Roi de France a Cholèt, e pawas Sen Chal Borome a Charlier, e yon lòt pawas ankò dans les hauteurs, ki se pawas Sen Jak Majè, donk nan kominote Pojik. Pawas Sent Antwàn de Padou, aktyèlman ke n ap prezante la, li genyen 3 lekòl presbiteral. Nou genyen lekòl presbiteral du Cœur de Marie, ki genyen anviwon 400 elèv, kolèj Immaculée Conception, ki genyen 450 elèv, e chapèl kote m ta pral la, Kounye la, se yon zòn ki rele Silèg, jan m te sot di nou an, ki genyen lekòl presbiteral Notre-Dame, pa Notre-Dame, de Sainte Marie Madeleine, alò, ki genyen 100 elèv anviwon. Alò, pawas sa a, ki se pawas Sent Antwàn, li fonde nan lane 1873 avèk Pè Sen Jak yo. Alò, premye kire ayisyen l te genyen, se te Pè Hervé Grandjean, ki te fè aparisyon l nan pawas la vè lèzane 91. E dezyèm kire ayisyen l vin konnen, se Pè Valery Rebecca, ki te pran posesyon pawas sa an 2002. E mwen menm ki vini, donk, an out 2013, e aktyèlman mwen rete kòm kire administratè pawas sa. Pawas Sent Antwàn de Padou li genyen plizyè gwoup ak koral. Si m vle, m ap gentan prezante yo trè rapidman. Nou gen koral pawasyal la ki se koral Sent Antwàn de Padou ki genyen 40 koris. Nou genyen koral Les Amis de Saint Antoine de Padoue ki genyen 45 moun ladan l. Nou genyen gwoup JED, JED, Jeunes Enfants de Dieu, ki genyen 35 moun. E nou genyen kiwo yo tou. Kiwo yo, nou konnen se 3 seksyon. Yo anviwon 150. E si m pa twonpe m tou, m gen yon bèl gwoup. M pa konnen si se pa mwen menm sèl ki genyen nan dyosèz la, sou tèritwa pawas la. Yon gwoup pou vizite malad ki rele Les Agents Pastoraux des Malades. Alò, gwoup sa li egziste nan pawas la depi 2 zan. Li genyen 40 moun ladan l. E chak lendi ak vandredi, gwoup sa yo, li toujou sou wout pou vizite malad nan 4 kwen pawas la. Alò, pou asanble dominikal nou yo le dimanch, nou rasanble anviwon 300 fidèl pou mès dominikal avèk asanble kominotè a. E answit, nou gen yon lòt mès ankò avèk elèv yo. Alò, chak dimanch, e nou gen dè zekòl ki vini, ki anvwaye dè delegasyon, paske elèv yo tèlman anpil nan kominote a, nou pa kapab akeyi tout lekòl chak dimanch, men yo vini, donk, an delegasyon. Alò, mwen menm k ap pale ansanm avèk nou la, nou konnen dyosèz Ansavo Miragwàn pral fete 10 an de fondasyon. Mwen m se youn nan premye ne dyosèz la, donk ki òdone kòm pè. Alò, nous étions quatre dans la promotion. Gen mwen menm Pè Volcy Emmanuel, alò Pè Jean Philippe Saint Aubin ki kire o Baradè, Pè Casimir Eno ki kire nan pawas Sen Michèl dè Nip, e Pè Wisly Jean Charles ki aktyèlman ozetid a Pòtoriko. Alò se nou 4 sa ki premye òdone donk nan dyosèz Ansavo Miragwàn aprè kèlke mwa e de prise de possession donk kanonik Monseigneur Pierre André Dumas, evèk fondatè dyosèz Ansavo Miragwàn. Alò, nou konnen dyosèz sa a, ki se dyosèz Ansavo Miragwàn, se yon pòsyon legliz nan dyosèz Okay, donk ki vin detache de li menm an 2008 avèk ereksyon dyosèz la. Donk nou konnen nan dyosèz la tou, Gen anpil defi. Alò, nou konnen se yon dyosèz an fondasyon, gen anpil defi, gen anpil bagay ki dwe fèt, men malgre tou, evèk la, Monsenyè Pierre-André Dumas, avèk klèje dyosezen an, nou fè anpil efò, wè pou nou kapab, wè kanpe dyosèz la. E sitou o nivo pastoral. Alò, sou le plan materyèl, bagay yo, yo pa toujou fasil. Paske gen defi, e sitou, dyosèz sa ki erije a, li sitiye nan yon zòn, nou kapab di, donk, ki trè pov. Ki trè pov, moun yo, jeneralman, se sou legliz yo konte. Si nou pran egzanp siklòn Matthew ki te pase nan peyi nou, ki devaste peyi a an oktòb 2016, nou kapab wè popilasyon Nip la, se legliz ki te pote l sou do. E sitou a Petite Rivière de Nippes, ebyen tout moun, yo pa t gen yon sèl referans, donk ke legliz katolik nan komin nan ki te pou asiste yo a tou pwendvi. Alò se yon dyosèz ki nan sitiyasyon difisil. Alò n ap mande tout moun k ap koute entèvyou sa pou yo kapab pote èd yo a dyosèz la. Donk jan yo kapab, ebyen pou fondasyon an li kapab ebyen rive nan nivo ke l dwe rive. Alò non sèlman sa tou, sou le plan materyèl nou konte sou èd nou. Alò m pa ta dwe fè sa, alò se evèk la dabò. Men mwen kòm pè nan dyosèz la nou kapab toujou pale de sa. Donk, e nou konte anpil tou, donk sou lapriyè nou, wè pou Bondye li menm, atravè evèk la, Monsenyè Pierre André Dumas, pè yo, ebyen pèp Bondye a li jwenn akonpayman ke l merite nan dyosèz isit la. E ki lè y ap fin wout twonson sa? Se pa kounye a m ap vin la a m wè wout la pa janm ka fini. La, se yon gwo defi. Si n ap gade pou nou wè nan zòn Petite Rivière la menm, nou wè 2 zan aprè pasay ouragan Matthew, ki danje wout la li menm li konstitiye pou tout moun k ap pase ladan l. E nou wè jiskaprezan pa gen okenn entèvansyon nou wè Leta fè pou l te kapab reyamenaje wout la pou evite aksidan. E jan nou wè l la, ebyen li koz anpil moun mouri tou. Se sèlman moun ki konnen l k ap vwayaje leswa, donk ki epanye, paske nou konnen kote danje yo ye. Alò, kesyon sa ou poze m nan, li depase m, paske ou konnen m pa nan bwat Leta, e nou konnen Leta peyi Dayiti ki Leta l ye, se yon Leta ki toujou lan pou l aji. Li aji, men se aprè lè gen gwo katastwòf nou wè ki pase, e lè gen yon evènman ki gen anpil repèkisyon, wè negativman sou lavi moun, ke nou wè yo aji. Alò, nou espere ke kanmenm nou pa konnen nan ki ane, men nou swete lè nou tounen ankò pou nou vizite dyosèz la ale Ansavo e pou nou kapab jwenn yon bèl wout. Mèsi.